Jodi a, mwen ta renmen ankouraje w atravè tèks sa a ki se Lik 10, le vèsè 19. Donk, Lik 10, vèsè 19, se youn nan tèks ki make mwen lòske m t ap etidye a lekòl biblik. Gon yon kou ki rele Autorité du croyant. Donk, m panse se youn nan tèks santral ke yo itilize nan kou sa a. E kote ke Jezi li menm, li di ke, Voici, je vous donne le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et que rien ne pourra vous nuire. Donk, se yon vèsè ki ase klè, se yon vèsè ki ase fondamantal tou, pou nou menm ki se sèvitè avèk sèvant de Dye. M panse ke yon moun ou pa bezwen fè yon gwo klas pou konprann sa ki di nan tèks sa a. Ou pa bezwen yon filozòf pou konprann sa ki di nan tèks sa a, paske se yon tèks ki ase klè. E si ke ou ta gen yon difikilte pou konprann li an fransè, donk m panse ke si w al li l nan Bib kreyòl la, w ap kapab konprann li boukou pli klè. Donk, e nan tèks sa a, Jezi fè nou konprann ke gon pouvwa ki disponib. Le pouvoir est disponible. Li disponib paske yo ban nou l deja. Donk, piske yo ban nou l deja, yo ka ba w yon bagay men ou menm ou pa pran l. Donk, pou w pran l, fò w fè izaj de li. Fòk ou konsyan ke e pouvwa sa li disponib pou ou deja. E anpil fwa gen de pwoblèm ke nou konn genyen, li pa move non lòske nou rele yon frè, oubyen nou rele yon sè, oubyen ou rele, m pa konnen, pastè legliz ou, pou mande l pou l ede w priye. Li pa move, paske lapôtre Paul li menm, ki se yon sèvitè de Dye ki trè remakab atravè Bib la, e gon kote l rive, li di, frè, priye pou nou. Donk, se pou di ke li pa move pou yon moun mande priyè, paske gen de seri de konba espirityèl ou ye, ou bezwen mande priyè. Men, il est tout aussi important ke ou konsyan ke vous avez à votre disponibilité yon pouvwa ke Dye li menm li ba ou, e ke gen de sikonstans, gen de moman difisil ou rive, ou bezwen fè izaj de pouvwa sa a. E se youn nan rezon ki fè ke mwen renmen kantik sa a ki enspire pa, alò, ke Bondye enspire Spencer Brutus, ki se Aktive Pwisans, yon mizik ke a chak fwa ke m ap tande l, m toujou beni ladan l, se paske mizik la li gon yon ti eleman ladan l, m di yon ti eleman men ki esansyèl, se ke li chita sou Labib. Donk se ke lefèt ke Spencer di konsa aktive pwisans lan, paske pwisans lan la deja. Li disponib nan ou. Donk ou bezwen aktive l. Se menm jan yon moun ki gen yon machin, machin nan gen potansyalite deja pou l demare. Li gen potansyalite deja pou l deplase. Men ou bezwen, depandamman de ki machin ou bezwen, ou genyen, dizon, ou bezwen pase kle machin nan pou start li, oubyen ou bezwen peze bouton machin nan pou machin nan start. Donk, men tout eleman yo la deja nan machin nan pou machin nan fonksyone. Ebyen, sa rive ke mwen menm avèk ou, tout eleman yo la deja. Yo la deja, yo disponib pou nou. Dye ban nou kapasite yo deja. Men dèfwa nou pa konsyan de yo. E se youn nan rezon ki fè ke dèfwa malgre nou mande anpil priyè, pwoblèm nou yo pa rezoud, paske dèfwa Bondye konn mete nou nan yon sikonstans pou nou dekouvri kiyès nou ye. E dekouvri kiyès nou ye, se atravè eksperyans pèsonèl nou ke nou ap fè avèk Bondye. Donk, videyo sa a, se pou mwen ankouraje w, pou mwen di w ke pwoblèm ke w wè w genyen an, petèt li te gen dwa rezoud deja. Men ou tou senpleman pa rann ou kont ke solisyon pwoblèm nan, Bondye mete pwovizyon pou solisyon pwoblèm nan nan ou deja ke w pa menm rann ou kont de sa. Donk, ou senpleman bezwen, pou m repete Spencer Brutus, aktive pwisans lan. Ou bezwen aktive l. Ou bezwen pran pozisyon w. Paske dèfwa, nou plis rete aladefansif, n ap pare kou, men nou pa janm atake. Nou pa janm atake. Donk, se Kris k ap pare kou pou nou, paske anpil fwa ènmi an atake nou. E pa paske nou priye non ki fè ke nou pa pran nan kou a. Men se paske tou senpleman pozisyon nou an Kris ban nou kouvèti. Men e gen pwoblèm ke nou ye, si nou pa pran pozisyon pou tèt nou, Bondye p ap pran pozisyon pou nou. Donk sa vle di ke w bezwen aktive pwisans sa a ki nan ou a. Donk, Lik 10 vèsè 19 lan, li klè, li di ke Jezi menm li di, Voici, je vous donne le pouvoir, hein, ou gen pouvwa la nan men w. E youn nan bagay ke m ki trè pwofon nan tèks la, se ke li montre w ke pouvwa sa li ilimite. Paske li di ke sur les serpents, sur les scorpions, e se des imaj, se des imaj de prенsipote. Pa egzanp, le sèpan ki reprezante le dyab, Satan le dyab. Donk, ou gen pouvwa sa sou li. Donk, sa vle di ke gen de seri de pwoblèm ke w genyen, gen de seri de maladi ki rann ke lavi w vin mizerab. Se paske tou senpleman w pa janm aktive pwisans sa. Donk, pwisans sa ki disponib nan ou a, li gen kapasite pou l rezoud pwoblèm ekonomik ke w genyen an. M pa di ke w pa yon moun, m pa di ke yon moun ki pa renmen travay, yon moun ki parese, li pral aktive pwisans la pou l mache, e pa sa m vle di. Men m vle di tou senpleman ke gen de pwoblèm ekonomik ke w ap konnen nan vi w. Se pa paske w se yon moun ki pa renmen travay, se pa paske dèfwa, m pa konnen si gen moun ki konn fè eksperyans sa, ou travay anpil, ou wè kòb la rantre nan men w, malgre w gen konesans an jesyon, men w reyalize kèlke pa gon bagay ki pa mache. A chak fwa kòb la rantre, toujou gon pwoblèm ki vini ki fè ke w depanse kòb la. Donk, pwisans sa ki nan ou a gen kapasite pou li pèmèt ke ou rezoud pwoblèm ekonomik w ap konnen an. Pwoblèm ke w ap konnen nan fwaye w la ki pa janm ka rezoud la, pwisans sa a, li gen kapasite sa a. Pwoblèm de, m pa konnen, de fètilite ke w genyen an, ki fè ke ou marye lontan epi ou pa ka gen pitit, pwisans sa nan ou a gen kapasite sa pou rezoud pwoblèm nan. Pwoblèm de pèsekisyon ke w genyen otou de ou, moun k ap pèsekite w, ki rann ke lavi w mizerab, ki rann ke w pa ka viv byen, ou genyen ase dotorite disponib, ase de pwisans pou kapab rezoud pwoblèm nan. Donk, ou bezwen konsyan, konsyan dabò ke la pwisans è la, la pwisans è disponib, e ke se pa yon bagay espesyal, se pa pastè w la sèlman ki genyen l, men l disponib pou tout kretyen. Depi se sèvitè e sèvant de Dye w ye, ou gen lespri de Dye nan lavi w, donk la pwisans li pou ou tou, paske pwomès la li pou nou tout. Donk mwen vin ankouraje w, ou menm k ap gade videyo sa a, pou w kapab aktive pwisans la. Donk sa ka rive ke pou gen pwoblèm ke w genyen, pou pwisans la li kapab egzèse efikasman, sa ka mande se jeni pou fè. Gen pwoblèm ke w genyen, sa ka mande sèlman pwononse w pwononse sou pwoblèm nan, ou kòmande l dans le nom de Jésus epi Dieu agit. E gen de pwoblèm ke w genyen, sa ka mande yon tan de priyè. Sa ka mande yon tan de priyè. Sa ka mande yon 7 jou de priyè, m pa konnen. Yon priyè entans pou Dye aji. Men ce qui est important, kèlkeswa le sakrifis ke w ta dwe fè an priyè, mwen vle ke w konnen ke la puissance est là e li disponib nan ou menm. Ou bezwen pran le tan pou pwize nan pwisans sa e pou kapab rezoud pwoblèm ke w genyen an. Mwen kontan pou m te pataje mo dankourajman sa ansanm avèk ou. Donk ou menm k ap swiv nou sou rezo sosyo yo, ou kapab abone a paj kote ke w ap swiv videyo sa. Petèt w ap swiv nou sou YouTube. Ou kapab swiv nou, ou kapab kòmante, ou kapab like videyo a, ou kapab pataje l avèk yon moun tou pou ankouraje l. M pa konnen, petèt ke ou ka ap swiv nou sou Facebook oubyen sou TikTok, kèlkeswa kote ke w ap swiv nou an. M panse ke si ou follow nou, se yon fason ke w ankouraje travay sa ke nou ap fè a. Paske youn nan bagay ki enpòtan ke m vle w konnen, se ke lobjektif se pa gen yon pakèt view. E nou p ap ipokrit tou pou nou di w ke lòske nou fè yon videyo li gen anpil view, ke nou pa kontan, ke l pa fè nou byen. Se pa le ka. Men nou vle di w ke la priyorite se pa sa, se pa gen anpil view nan videyo a. Men se rive fè yon travay pou Bondye e ke ki benefik avèk kèlke moun. Sa ka rive ke videyo sa a, li te fèt sèlman pou yon moun beni. Petèt gon moun ki te nan yon pwoblèm, se yon pawòl konsa ke l te bezwen pou pwoblèm li an rezoud. Donk konprann byen dimansyon travay la. Babay.